koute nan maten sa, oubyen nan aswè, kèlkeswa lè w ap koute live sa, e nou salye ou. Se yon plezi a chak fwa nou gen opòtinite pou nou vini, pou nou kapab prezante yon mesaj ke nou panse k ap vrèman sèvi oditè k ap koute avèk oditris k ap koute yo. Deja nou vle remèsye nou paske nou toujou renmen sa k ap fèt sou chanèl la, nou toujou like, e nou abone, e nou pataje, e n ap mande nou kapab toujou fè sa. E Bondye va beni nou. Nan moman sa, nou pral pale de yon sijè ke anpil moun ka konnen, petèt anpil moun ka pa konnen tou. E nou pa pral fè anpil tan, e nou prale byen vit nan moman sa. Men avan ke nou ale, nou konnen ke si nou pral pale de yon bagay ke nou pral itilize Labib, nou pa ka jis ale konsa. Fò nou ale priye Papa nou Bondye. Koube tèt nou pou yon kout priyè. Éternel notre Dieu, mèsi paske ou gran, ou mèvèye. Nou pral pale de yon sijè ke nan mond lan ki koze anpil pwoblèm. M ap mande w tanpri mete eklèsite ou nan nou, voye Sentespri ou, e konsa nou kapab pale sa ke ou vle nou pale. Amèn. Ankò yon fwa, nou salye nou tout ki la. E ou menm ki fenk monte, k ap swiv, nou salye ou. De kisa nou pral pale nan moman sa, ke w ap koute l aswè oubyen maten? Nou pral pale de èske timoun piti ka batize? Èske timoun piti ka batize? Sa k fè yo poze kesyon èske timoun piti ka batize? Se paske yo batize timoun piti nan kèlke milye. E anpil nou menm nou konnen sa. E nou menm Ayisyen, nou konnen e yo fè sa anpil. E sitou nan legliz episkopal yo, oubyen legliz katolik yo. Yo batize timoun nan. Men èske sa li biblik? Se premye kesyon yon moun toujou vle poze. Se ou poze kesyon pou di èske sa biblik? Nenpòt sa ke w ap fè, ke ou pral priye sou li, sitou fò mande èske sa li biblik? Premye repons ke n ap bay, n ap di non, li pa biblik. Ou kapab ale de Ansyen Testaman a Nouvo Testaman, ou p ap jwenn kote ke yo te batize timoun. Batize timoun, li pa biblik. E kòm nou di, nou menm, nou pa janm rete konsa n ap pale, nou vle itilize Labib. E kisa Bib la li menm li di? Pa egzanp, nou prale nan Mak 16, vèsè 16. Mak 16, vèsè 16. Nan Mak 16, vèsè 16, nou prale byen vit. Nan Mak 16. Ouvri Bib ou ansanm avèk nou pou nou ka li. Nan Mak 16, vèsè 16, li di, Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Sa nou vle itilize nan tèks la, lè l di celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. On timoun ki fèt, on timoun piti, timoun sa li menm li pa kwè nan anyen, li pa gen okenn konesans e li pa genyen okenn nivo pou li kwè e nan yon doktrin pou l asepte e pou l di wi, m ta vle batize. Kisa batèm ye an gwo? Batèm se yon senbòl. E se yon senbòl de ki vle di w ap kite yon ansyen santye. Se yon senbòl ki vle di ke ansyen moun ou te ye a, ou vini, ou repanti, ou plonje, ou plonje, ou imèje, imèje ki vle di ou plonje, ou rantre nan dlo a. Ou rantre nan dlo a, e yon timoun piti, yon ti bebe, sitou w ap wè kote yo vide ti dlo sou tèt bebe a. Non, se pa vide ti dlo sou tèt bebe a, men lè yon moun batize, li imèje, sa vle di ke li plonje. W ap wè nan Labib, nou sonje pale de Jan, Jan Batis, li menm ki t ap preche, li di moun yo vini, repanti. Apre sa, li batize moun yo. Men moun yo menm yo rantre nan rivyè la, epi li batize yo. So, yon timoun pa, non sèlman pa kwè, epi yon timoun ou pa kab vide dlo sou tèt li pou di ke se batèm li ye. Non, sa pa batèm. Sela vle di ke timoun nan pa kwè, ou pa kapab batize l. Fò moun nan gen konesans li sou li, fò moun nan konnen ke li t ap mennen yon vi, epi li konnen li repanti, epi li vini, li batize. Pa egzanp, nou toujou di ke n ap swiv Jezi. Si n ap swiv Jezi, Jezi sipoze egzanp pou nou. E nou tout k ap koute la, Jezi se egzanp nou. Jezi se egzanp pa m, Jezi se egzanp pa w. So, si Jezi se egzanp pa w, Jezi se egzanp pa m, sela vle di ke sa Jezi li menm li fè, se li pou nou fè. Pa egzanp, si nou ta vle poze kesyon, nou ta di, èske Jezi li menm li te batize? Wi, Jezi te batize. Nou prale nan Jan, nan Matye 3. Nan Matye 3, vèsè 13 a 17, li pale de Jezi li menm ki te batize. Li ban nou tout istwa kote ke li parèt devan Jan, epi Jan li menm ap di ke non, li menm li pa ase bon pou l ta menm demare e soulye oubyen sandal Jezi pou ale wè pou l ta batize l. Epi Jezi di non, e li antre nan dlo a, li di non, se pou l batize l. Se vre ke Jezi te batize, men a ki laj li te batize? Si nou bezwen konn ki laj li te batize, nou p ap rete anpil pou nou al li tout vèsè yo, men nou prale nan Lik 3. Lè w al nan Lik 3, vèsè 21 a 23, li esplike w, li di w ke Jezi li menm li te batize a 30 an. Jezi te batize a 30 an, li te kòmanse ministè li. Men sela pa vle di ke a 30 an se lè sa yon moun ou gen konesans pou batize. Men li jis ap ba w egzanp, Jezi li menm li te batize a 30 an. Yon timoun ki apeprè, m kapab di, de 10 a 12 an, m kapab di kòmanse de 10 an monte, bon pa fin 10 an, m kapab di 12 an omwen, 12 an omwen, 12 an omwen, timoun nan li menm li konprann, li konprann sa sa vle di batèm e li kapab batize. Li gen yon konesans de sa ke l ap fè a, li kapab batize. Gen anpil moun ki, moun toujou vini avèk agiman, yo ta vle fè konnen ke batize timoun, sa li menm li ranplase sikonsizyon. Non, sa se manti. Sikonsizyon toujou fèt. Batèm pa ranplase sikonsizyon. E pa di ke ou batize timoun nan, se paske timoun nan pa sikonsi ankò. Non, yo toujou fè sikonsizyon. E sela vle di ke se yon mansonj. E anpil agiman ke moun yo vini ansanm avèk li, yo di ke Pòl li menm nan Ak 16, e lè li t ale lakay e kòman yo rele li, mesye ki t ap siveye prizon an. Nou sonje ke nan Ak 16, yo te arete Pòl avèk Silas, si nou li nan Ak 16, yo te arete Pòl avèk Silas, yo mete yo nan prizon, pou ki rezon? Paske yo t ap preche. E lè y ap preche, yo mete yo nan prizon. E yo di nou, e nan vèsè 25, nan Ak 16, li di nou, vers le milieu de la nuit, Paul et Silas priaient et chantaient les louanges de Dieu, et les prisonniers les entendaient. Tout à coup, il se fit un grand tremblement de terre, en sorte que les fondements de la prison furent ébranlés. Au même instant, toutes les portes s'ouvrirent et les liens de tous les prisonniers furent rompus. Men sa k pi bèl la, nan vèsè 27 la, li di, Le geôlier se réveilla et lorsqu'il vit les portes de la prison ouvertes, il tira son épée et allait se tuer, pensant que les prisonniers s'étaient enfuis. Mais Paul cria d'une voix forte, Ne te fais point de mal, nous sommes tous ici. Alors le gaultier ayant demandé de la lumière, entra précipitamment et se jeta tout tremblant aux pieds de Paul et de Silas. Verset 30. Il les fit sortir et dit, Seigneurs, que faut-il que je fasse pour être sauvé? Paul et Silas répondirent, Crois au Seigneur Jésus et tu seras sauvé, toi et ta famille. Men ki vèsè moun yo yo pa li. Yo sote vèsè 32 a epi al nan vèsè 33. Yo di, pa egzanp, nan vèsè 33, li di, Il les prit, il les prit, an palan de Gotye a ki pran ki pran Pòl avèk Silas, il les prit avec lui à cette heure même de la nuit, il lava leurs plaies, et aussitôt il fut baptisé. Lui et tous les siens. So, sa vle di ke moun yo pran agiman, yo di konsa, ok, si Pòl li menm, li, yo te pran tout moun ki nan fanmi Gotye a epi yo batize, yo di se si ke te gen timoun. Men lè w ale nan vèsè 32 a, li di, Et ils lui annoncèrent la parole du Seigneur, ainsi qu'à tous ceux qui étaient dans sa maison. So, lè li anonse pawòl la, sa vle di ke si l ap anonse pawòl la, se ke tout kwè. Si l ap anonse pawòl la, se ke tout moun ki te anndan an konnen kisa l ap pale. Tout moun te konprann, tout moun te nan yon laj ase pou yo konprann ki mesaj k ap bay. Konprann? So, anpil moun vin avèk agiman sa, se si ke te gen timoun piti. Non, non, non. Si Pòl li menm li preche, l ap preche, li bay pawòl la, epi apre sa, yo tout batize, li menm, Gotye avèk fanmi l, se ke lè Pòl avèk Silas, yo menm yo fin preche yo, yo ba yo mesaj la, yo tout kwè. Se paske yo te gen yon konesans ase pou yo kwè. Sela vle di ke ou menm ki te kwè nan batize timoun, premyèman, li pa biblik. Egzanp nou se Jezi. Jezi li menm, li pa te batize depi l ti bebe, yo pa t vide yon dlo sou tèt li. E si toutfwa ou konnen yon moun ki kwè nan doktrin sa, di yo non, sa pa biblik. Sa pa biblik. E m t ap tou pase pou m di ke yon kretyen ki di w ap swiv Jezi tout bon, itilize Bib la. Li enpòtan ke w itilize Bib la. Se vre ou kapab, ou kab vle moun swiv ou, ou kab vle moun konprann sa w ap di, men pa jis itilize pawòl pa w, itilize Bib la. Paske gen anpil moun k ap bay anpil fo mesaj deyò a, e ou menm ki pa ouvri Bib la pou w li, w ap pran nan fo mesaj sa yo. So konsèy mwen, so se ke ou pran tan pou li Bib la. Aprann tèt ou de sa ki nan Bib la. E konsa konesans ou va ouvri. Mande Sentespri Bondye pou l vizite w e konsa l kapab ouvri konesans ou. E ou menm ou va konprann. E lè w jwenn mesaj sa yo ki se verite, pataje yo avèk moun ki pa konnen. Sonje, pa gen okenn kote nan Ansyen jiska Nouvo Testaman ke w ap jwenn yo pale de batèm de bebe. Ebyen, se te yon reyèl plezi. N ape wè ankò. Ke Bondye beni nou tout.